Ou kouri kite yon fanm ki fè 7, 8 jou ap pase mizè nan raje ansanm avèk ou, k ap pran ti sopa met nan bouch nou, nou 10 manje l ansanm. Ou kouri kite yon fanm ki asepte ansent Meksik pou ou, pou fè w antre Etazini. Kouri kite yon fanm yo depòte ou ansanm avèk li. Bon chans ou gen chans pou antre, ou gentan rive ou kouri kite l. Ou kouri kite yon fanm ki gen 3 pitit pou ou fin antre, w abandone l ak tout pitit yo. Ou kouri kite yon fanm ki fin asepte ansent pou ou, lè l rive la, ou fin antre, ou kouri kite l gwo vant, kounye a se li k ap bat dlo pou fè bè pou kò l, ou kouri kite l. Poutèt kisa? Poutèt rezidans? Epi w panse demen si Dye ve, bagay yo pral bon pou ou? Non cheri! Non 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 non. Lanfè a e sou tè a li ye li pa lòt kote. Ou menm sèm pran tèt ou cheri. Lanfè a pa lòt kote sou tè a li ye cheri. E pou moun sa, pou moun sa ou kite moun sa pou rezidans lan. Se pou moun sa fè w ki moun gwo bout kaka w manje pou kò ou. E pa pou rezidans ou kite l. Se pou demen si Dye ve fò moun sa ki fè w ki moun gwo bout kaka w manje l. E pa dèyè rezidans w ap kouri? E pa yon timoun ou kite 3 ti bebe a dlo nan je? E pa yon fanm tou gwo vant ou kouche kite sou kabann lopital akouchman l ou kite l akouche pou kò l? Kot kama e pa sou tè a l ye? Kot lanfè ye? Lanfè a e pa sou tè a l ye? Lè kòb taks la vini, sant lan yo fè w pran. Lè kòb taks la vini, sant lan yo fè w pran. Kot lanfè e pa sou tè a l ye? Ou gen pou ansent fi sa tou. Aprè 2, 3 zan, e pou l fout ou child support. Pandansetan pou sa w kite moun nan te ka fè kòb ansanm avè l, ou fon maryaj biznis. Kounye a w pral fè 2, 3, 4 an nan lavi w ap pase mizè, ap lave veso, ou kite yon fwaye. Hein? Moun sa w kite moun nan e renmen w renmen l, e pa renmen w renmen l. Ou chwazi al viv mal poutèt kisa, poutèt papye. Pandansetan, aprè 1 an, 2 zan, ou te ka gen papye, ou te ka fè ti kòb ou met a moun nan w fon ti maryaj biznis, ou chwazi al pase mizè, kite yon bebe ap kriye, kite madanm ou kouche sou kabann lopital ap ree, ap pouse akouche pou kò l. Li pa gon fanmi ansanm avè l, li pa gon zanmi ansanm avè l, l ap travay nan Amazon, l ap travay, l ap fè tout vye djòb tou gwo vant lan, epi w di m fanm sa w pou fanm ou kite l la Bondye p ap fè w peye l, kot lanfè ye? Fò lanfè pa ta sou tè a pou pa ta peye l baz. E nou menm medam, pran tèt nou. Aprè moun nan fin fè nou jan de bagay sa, li kite nou tou malman, li kite nou tou imilye. Konnen ke moun sa pat janm renmen nou vre. Pase moun ki renmen w lan, lè w wè l fin pase mizè avè w, se bèl bagay lè w fin pase mizè a yon nèg, w ap rejwi ansanm avè l. Se bèl bagay lè w ap rale ti foto, w ap montre men kote w sòti a moun sa, men kote nou ye kounya la. Fè tèt nou travay. Pa okipe moun nan k fin pran echèk li, epi aprè sa l ap vin pran pòz ba nou bèl pawòl, li vin lage yon dezyèm bagay nan mouda nou, l ale tande. Pran tèt nou. Pa fout asepte! Pa asepte!